Oralie Antoine. Se Louisette Fede, zanmi pa w la. Mwen se Esmanga Rosalinda. Mwen se Chilove Neptune. Mwen se Marshall Jérôme. Mwen se Rose Derline Dey. Mwen se Ketha Jean Pierre. Mwen se Pwofesè Marcellus. Yo rele m Alcide Joseph Pierre. Mwen se Guerdine Volsimus Duré. Mwen se Bounache Marie Wilberge. Se te yon plezi pou m te patisipe nan emisyon Ann Koze Kretyen avèk Eric Jura e Emmanuel Lapierre. M te vrèman kontan pou m te patisipe nan Ann Koze Kretyen. Mèsi, mèsi a ekip Ann Koze Kretyen an pou moman sa li te akòde mwen. David Monrevil, Koral Dèg. M te kontan pou m te nan Alelouya nan Ann Koze Kretyen avèk Eric Jura, avèk Emmanuela. Mwen remèsye Alelouya FM e Koze Kretyen pou emisyon sa. Mwen te vrèman kontan pou m patisipe nan Ann Koze Kretyen. Ça a été un plaisir pour moi de participer à l'émission Ann Koze Kretyen. Se yon plezi pou m te nan emisyon Ann Koze Kretyen. Mwen te kontan nan emisyon Ann Koze Kretyen nan radyo Alelouya. Mwen te kontan nan emisyon Ann Koze Kretyen. Se te yon plezi pou m te nan Ann Koze Kretyen. Ke emisyon sa kontinye pote bèl bagay pou tout moun k ap tande. Menm jan l te fè l pou Izarak, li kapab fè l pou ou tou. Zye Bondye sou ou. Pèsòn pa ka defèt sa Bondye vle sou lavi w. Rete nan pye Bondye, konsa wa va wè laglwa li nan lavi w. Pa bliye, se pa sezon an, se pwovizyon ke Bondye fè sou lavi w. Chak moun ki poko fè lapè avèk Kris, prese fè sa, paske Jezikri revient bientôt. Peyi a ka difisil, sikonstans yo difisil, li rive sou nou tout. Men toujou sonje Bondye pa chanje. Al di montay sa, w ap triyonfe. Al di pwoblèm sa, ou vin twò ta. Ou toujou la, toupatou kote m met pye m. Sou montay yo, nan plenn, nan vale. Se nan gaspiye resous yo, nou fouye pwòp twou nou. Ooh, Senyè lanati, pot anprent ou. Nan Bondye gen lapè. Vini vini l ap tann ou Oh Nan Bondye gen lajwa Vini vini l ap tann ou Hey Gade gwosè Bondye God bless you.